chapitre 11, verset 22. Hébreux chapitre 11, verset 22. Hébreux 11, verset 22. If you've gotten there in your phone, if you've gotten there on your Bible, if you've gotten there through a neighbor, si w jwenn li pa telefòn, pa yon zanmi, pa yon vwazen, let the church say amen. And if you don't have it yet, si w poko jwenn li, di l gen etid biblik lè madi swa. There's Bible study on Tuesday nights. By faith, Joseph, when he was near his end, spoke about the exodus of the Israelites from Egypt and gave instructions concerning the burial of his bones. Hébreux 11, verset 22. Se paske Jozèf te gen konfyans nan Bondye ki fè lè li ta pral mouri, li te fè pitit Izrayèl yo konnen yon jou yo te gen pou yo te kite peyi Lejip. Se lè sa a tou li ba yo lòd sa a, sa pou yo fè ak zosman l yo. Amen. Thank you, God, for the reading of the word. Thank you, God, for your word. Let your word work within us, for us, through us, and be a blessing to us. Ke travay ou travay nan nou, pou nou, e ke pa nou, pawòl ou kapab tounen yon benediksyon. Amen. You may be seated. This morning, I'd like to ask you a question. Maten an, m ta renmen poze tout moun kesyon. Moun ki devan m yo, moun ki dèyè m yo, those are in front, those are there behind. Kesyon m ap poze ou, sa w ap fè ak zo w yo? What are you gonna do with your bones? Mande moun sou kote w la sa, sa w ap fè ak zo w yo? Sa w ap fè ak zo w yo? The last time we spoke, dènye fwa nou te pale, nou t ap pale w pou 2019 la, for the 2019 year, and the new year, nouvèl ane a. And we said that whether you like it or not, God's glory will show. Vle pa vle, la gloire de Dieu ap manifeste. E nou te di w sa an kontèks de gwoup espyon yo ki t ale, men ki pa t vle antre nan Kanaran. We told you that in the context of the group of spies that went to visit Canaan, but did not want to go into Canaan. Amen? Pa t vle antre. For the next 3 weeks, pou 3 semèn k ap vini yo, I'm going to talk about two leaders that went into Canaan that day. Nou pral konsantre de de lidè ki te antre nan Kanaran. We talked about them briefly last time. Nou te pale de yo menm brèvman dènyèman. They were Caleb and Joshua. Se te Kalèb ak Jozye. But today I want to talk about a dead man that went into Canaan. M vle pale de yon mò, yon zosman k antre Kanaran. I want you to understand the irony of this. M bezwen w konprann ironi sa k gen la. And the complexity of the text and the richness. M vle w konprann jan tèks la rich e konplèks. Pandan ke moun vivan ap rejte Kanaran, while people that are alive are rejecting Canaan, gon mò ki di se la pou m antere. There's a dead person that says, "That's where I gotta go." And the worst part about it, sa k pi mal ladann nan, what is worse about it, se ke pandan vivan yo mouri nan dezè a, while the living died in the desert, zo a travèse. Wow. His bones went. Pandan 600 000 òm mouri nan dezè a. 600,000 men died in the desert. Men zo Joseph travèse. His bones got there. A lot of times you only focus on Caleb and Joshua that got there. Nou toujou ap pale de, e sèlman Josué ak Caleb ki te antre. Moyiz pa t antre, Aaron pa t antre. Moses didn't go, Aaron didn't go. Men nou bliye si Joseph te antre. We forgot that Joseph made it in. 25 years ago, 25 an de sela, probably, I went to a funeral in Haiti. M t ale nan yon antèman an Ayiti. Se te antèman gran-grann mwen. It was my great-grandmother. Li te gen 92 an. She had 92 years old. Se moun ki gen pitit pitit nan trantèn, nan 30 konbyen pitit pitit, almost 30. San konte pitit pitit pitit. Not even counting great great grandchildren. Men li te fè yon ve. She made us take a vow. Li te di li menm pa kite yo fè antèman l nan peyi etranje. Don't let them bury me in this country. Li te gen pitit ki te gen gran kay. She had children that had great houses. Pitit pitit ki te gen gran mwayen. She had grandchildren that had great opportunity. Men se Ayiti li te vle antere. But she wanted to go back to her homeland of Haiti. Paske se la ke kè l atache. That is where her heart was attached to. Li te vwayaje anpil. Ah, grann, li jwi viza l. She took advantage of her visa. E li te kontan vwayaje. She loved. E li te kontan wè pitit, pitit, pitit li yo. She loved seeing her great great grandchildren. Men kanta pou zo l, her bones, li di, malè avè nou si n kite l nan peyi sa. Mennen l nan peyi kote gen kann nan. Mennen l nan peyi kote gen mango a. Mennen l nan peyi kote gen bannann nan. Mennen l nan peyi kote gen kochon nwa. Mennen l nan peyi kote gen zanmann nan. Mennen l nan peyi a kote gen bon konch, bon lanbi an. Mennen l nan peyi kote gen bon zaboka yo. Mennen l nan peyi, ah, e pa ayisyen m ap pale la. Mennen l nan peyi kote gen bon mayi moulen an. Mennen l nan peyi kote gen bon diri a. Mennen l nan peyi kote tè a, depi w lage yon bagay li donnen. Mennen l nan peyi sa. Mennen l nan peyi ki pa gen fredi a. Mennen l nan peyi ki gen kokoye k ap tonbe atè. Mennen l nan peyi ki gen bèl palmis k ap ba w bèl van. Mennen l nan peyi kote poul ap mache desann jan w te vle ap pann, san w pa ba l kras grenn, san w pa ba l kras remèd, san w pa ba l kras pike. Mennen l nan peyi sa, se la m vle zo m ye. That's where I want my bones to be, in that country. A lot of us want to criticize the Israelites who didn't want to go back. Anpil nan nou vle kritike pèp Izrayèl la ki pa t vle antre Kanaran. We want to criticize them paske yo te wè tout peripesi. We all see all the problems. But we're no different from them. An reyalite, nou pa pi bon pase yo. Because nou menm kòm imigran, konbyen moun ki vle pontche tikè yo pou tounen Ayiti? We don't want to punch our ticket for Haiti. Paske sa nou konnen deja a, what we already know, nou byen ladan l. Amen. We good, nou alèz ladan l. Tounen Ayiti, Ayiti gen danje. It's dangerous. Even though Etazini pa gen kokoye konsa. Even though Etazini pa gen mango konsa. Even though Etazini pa gen kann konsa. Even though Etazini pa gen zaboka konsa. Even though Etazini pa gen biswit dous konsa. Even though Etazini pa gen fresko konsa. Nou pa prale. We're not going. Li fasil pou lonje dwèt sou lòt moun. It's easy to point finger at other people lè w pa nan soulye yo. When you're not in their shoes. But the Bible tells us of a man. Maten an, Bib la rakonte yon moun. And he's exceptional to me this morning. Li eksepsyonèl a mwen menm maten an. It's Joseph. Joseph. Joseph is what we call a type of Christ. Joseph se yon tip de Kris. There are three major types of Christ in the Old Testament. Gen twa gran tip de Kris nan Ansyen Testaman. They are Joseph, actually four, but we're going to talk about three majors. First one is Adam. Premye a se Adan. Second one is Joseph, Joseph, Moses, Moïse, and David, David. Joseph is the moral typology. Joseph se tip de Kris moral. Moses is the ministerial typology. Moïse se tip ministè de Kris. And David is the messianic type. David se tip mesianik de Kris. When nou di yon tip yon moun, when we say somebody is a type, nou di gen yon paralèl ant lavi moun sa e lavi moun li tip lan. There's a parallel, and the parallels are must. And e paralèl sa yo ki fè m renmen Bib la. It's these parallels that make me love the Bible because there is no way, pa gen yon jan yon lòm ta ka envante paralèl sa yo. There's no way a man. Let me give you an idea. Pou m ba w yon ti ide. Joseph te gen yon relasyon espesyal ak papa l. Joseph had a special relationship with his father. Jezi te gen yon relasyon espesyal ak papa l. Pa vre? Frè Joseph yo te rayi l. Joseph's brothers hated him. La Bible dit, elle est venue chez les siens, et les siens ne l'ont point. He came unto his own, and his own received him not. Jean 1er, vèsè 11. Joseph te gen yon karaktè kote ou pa t jwenn ankenn defo nan li. They said Joseph's character was such that nobody found any fault in him. Jezi te gen yon karaktè pèsonn moun pa jwenn fot ladan. They said that Joseph was betrayed for 30 pieces of silver. Yo te vann Joseph pou 30 pyès lajan. I mean, 20 pyès lajan, yo vann Jezi pou 30 pyès lajan. They both were betrayed and sold. Yo te mennen Joseph bay etranje yo. And they brought Jesus to the strangers. Yo mennen Jezi bay etranje yo. Yo te bliye Joseph nan prizon pandan 3 an, yo panse l pa t ap janm soti. They left Joseph in prison for 3 years thinking he would never get out. E yo kite Jezi nan tonbo pandan 3 jou, yo panse l pa t ap janm soti. And the same way Joseph gets out after 3 years, menm jan Joseph soti apre 3 an, Jesus came out after 3 days. E lè Joseph te soti, when Joseph came out, yo eleve l à la droite de Pharaon. When Joseph came out, they raised him to the right of Pharaoh. E lè Jezi soti, yo eleve l à la droite du Père. Èske sa kapab koyensidans? Can this be a coincidence? This is why I love my Bible. Sa mwen renmen Bib mwen. E Joseph nan tout pitit Izrayèl yo, in all the Israelites, Joseph yo marye l avèk yon fanm etranjè. Yon fanm nwa. Joseph got married to a immigrant woman, not immigrant, but a stranger woman, a black woman, an Egyptian. E Jezi tou, yo marye l a yon etranje, yo rele etranje sa kiyès? Legliz. Èske nou se jwif la? Èske nou pa madan Jezi? We are Christ's bride. Last but not least, dènye bagay, Joseph te vini yon sali pou tout zòn nan. He became salvation for the whole area. E Jezi se sali pou lemonn an. E Joseph di, kote m ye a, se pa la zo m ap rete. Where I'm here is not where my bones are gonna stay. E Jezi di, kote kò m ye a, se pa la n ap rete. Men m prale prepare yon plas. Nou gen pou ale Kanaran kan. Jezi di nou gen pou al nan syèl kanmenm. E Jozèf te di moun yo, nou gen pou al nan Kanaran kan. Èske nou pa wè tip la? Ba nou bravo pou Bondye. And so I'm almost done here. M prèske fini. I want to just talk about three things about this dead man. Twa bagay. There's three times the bones of Joseph are mentioned in the Bible. Gen twa fwa yo mansyone zo Joseph nan Bib la. I'm gonna read each one for you. M ap li chak pou ou, mèt swiv avè m. The first time is in Genesis 50, verse 25. Premye fwa se nan Jenèz 50, vèsè 25. Aprè l fin di ou medite pou fè m mal nan vèsè 20, men Bondye chanje l an byen. You meditated to do me wrong, but God changed it. Nan vèsè 25, li pral di yon bagay seminal. He's going to take a seminal thing. He's going to make them swear. Li pral fè yo pran sèmante. Li di nou, apre sa, Jozèf fè pitit Izrayèl yo reyini ansanm, yo sèmante ba li. Li di yo, wi, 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 Bondye gen pou vin ede nou. Lè sa a, tanpri, pote zosman m yo moute ak nou. And Joseph made the Israelites swear an oath, and he said, Yes, yes, God surely will come to your aid, but you must carry my bones with you from this place. First thing we learn, premye fwa yo mansyone zo an, Joseph pwofetize, Joseph prophesies, ke nan sa w ye a, Bondye ap mete w de. Amen, legliz. And what you're going through, Joseph had faith that where you are, God is bringing you out. God will bring you out. Bondye ap mete w deyò. Wait a minute, tann mwen yon moman. I can understand when he talks about God bringing you out. M ka konprann lè w ap di Bondye ap mete w deyò, lè w ap pase peripesi. When you're going through tests and trials. But that's not what Joseph was talking about. E pa sa Joseph t ap pale. Gen yon pwofon teyoloji ki pase la. There's a profoundness in the theology that we see here. What does he say? Kisa li di? Joseph te resevwa tantasyon menm jan ak Jezi. He was tempted like Jesus. E menm jan yo te tante Jezi e Jezi pa t pran, yo tante Joseph, Joseph pa pran. They tempted Joseph, he got out. And Joseph also received the splendor, the treasures, and the power of Egypt. Li resevwa splendè, laglwa, lonè nan Ejip. Menm jan pwoblèm pa t sekwe Joseph, the same way problems did not shake Joseph. Avansman, pwomosyon pa t fè Joseph branle. A lot of people, anpil moun, lè yo pwomote yo, yo chanje. When they promote them, they change. Lè yo ba yo tit, yo chanje. Give them a title. Lè yo resevwa kòb, when you start to give them money, they change. Joseph te deja premye minis. He was already prime minister. Li te gen pi wo pozisyon nan Ejip. He had the highest position in Egypt. But he looked at it, li gade l, e li di, mwen p ap tounen ret la ankò. I can't stay here. Lemonn se pa lakay mwen. Se nan syèl la m prale. Amen. This world is not my home. I'm just a passing through. M vle w konprann pou m ale fin avè w, to finish with you. The power of that statement, pwisans sa. Pou moun ki premye minis nan peyi a, he is the prime minister. E peyi a fè l byen, mezanmi. Amen. It's a good country. Men li gade jan peyi a fè l byen, li di non, li mèt te fè m byen konsa. It does so well to me. My bones will not be here. Zo m p ap ret la. No. E kontras sa, contrast this. Joseph wè ke zo l pa diy, peyi a pa diy pou pran zo l. Tann mwen, wi. Tann mwen. Joseph says, "This country is not worthy to receive my bones." E pandan ke l ap di, peyi a pa diy pou resevwa zo m, se Kanaran pou yo ale. Ou gen yon lòt gwoup 600 zan apre. You got another group 600 years later, ki pral di ke Kanaran pa diy pou yo ale, tounen ak zo yo nan Ejip. Now you can understand the wrath of God. Ou ka konprann kòlè Bondye lè m t ap preche sa dènyèman. Why God is so upset. Kòman fè yon moun ki pa janm wè Kanaran, a person that never seen Canaan, eksepte pou l al antere papa l, to go bury his father, li konnen e la l ap antere nan Ejip, he'll stay in there. Li menm li swaf. He's thirsty. Ke menm lè l mouri, even when he die, menm si m pa al avèk nou, even if I don't go with you, kite zo m ale. And this is the same problem we have in church today. M poko preche, no, I'm not preaching, I'm gonna finish, but ou kapab wè kretyen ki pa swaf Kanaran ankò. You got a bunch of Christians that are not thirsty for heaven anymore. Sa m vle di la? Ansyen kretyen yo te pi anvi syèl pase nou. Ay, m pa tande legliz. Ansyen levanjil yo, yo te pi anvi syèl pase nou. Moun ki pa t gen anyen ditou yo. Moun ki pa t viv ak tout sa w gen la. Moun ki pa gen tout benediksyon w gen la. Moun sa yo, yo te di yo swaf syèl. Men kounye a nou tèlman satisfè, nou vle ret sou tè a. So satisfied, we want to stay here. We want to stay here. On kote ke zo nou pa diy pou rete. Apot Pòl di nou kapab transfòme. Vwa nou ak anj. The second thing is, non sèlman Bondye ap mennen w deyò, not only will God bring you out, but God will bring you through. Se pa sèlman Bondye ap mete w soti, men Bondye ap pase a. Paske pou w rive nan Kanaran, fò w pase yon kote. To get to Canaan, you have to pass through something. In Egzòd chapit 13, vèsè 19, Exodus chapter 13, verse 19, we see the second time his bones are mentioned. Dezyèm fwa yo mansyone zo Jozèf. Moyiz pran zosman Jozèf yo avèk li, paske Jozèf te fè moun pèp Izrayèl yo fè sèman. Li di yo, Bondye gen pou vin ede nou. Lè sa a, se pou nou pati ak zo m yo sòti isit la. Moses took the bones of Joseph with him because Joseph had made the Israelites swear an oath. He said, God will surely come to your aid, and then you must carry, oh, you must carry my bones with you from this place. Fò w pote yo, gen bagay fò w pase avè m ladan. Ou konnen yon bagay ki rive la. You know what I see here? Ou konn sa m wè la? Gen nan menm k ap pase, se priyè manman w k ap pase avè w. Se priyè papa w k ap pase avè w. Se priyè granmè w k ap pase avè w. Se priyè granparan w nan levanjil k ap pase avè w. There's some of us, it's our great-grandparents, it's our mother, it's our grandfather, it's our grandmother, it's our aunt. Gon moun nan fanmi an ki fè yon priyè ki di, fò m jwenn avèk ou nan syèl kanmenm, pase avè w. Pass you through. Lè w akouche, lè w ap ansent, when you're pregnant with a baby, ou dwe beni non sèlman pitit sa, don't just bless that child, beni zantray pitit sa. Mete yon benediksyon jenerasyonèl. Bless it down to the children's children. Sa m vle fè w konprann la. What am I saying right here? With this simple point. Lè l di Bondye ap pase avè w la. Se ke Joseph antisipe Moyiz. He anticipates Moses. Lè Joseph te di sa, tout bagay te alèz. When Joseph said this, everything was oh, okay. Men Joseph antisipe. Li reyalize, he realized, lavi a depi sou tè sa, ou p ap janm ka fin alèz. Ou p ap janm ka santi w twò alèz isiba. You won't stay this way. Jodi a, lavi a dous, men demen si Dye vle, l ap pote yon pwoblèm. The Bible says, Labib di, there arose a Pharaoh that knew not Joseph. Te leve yon Farawon ki pa t konnen Jo, pa t konn kiyès? Li pa t konn kiyès? Kiyès li pa t konnen an? He didn't know him. Teyolojyen yo espekile petèt 150 a 200 zan. Maybe 200 years. Jodi a, gen prezidan ki pa sonje lòt prezidan. Ayiti, ou ka mande moun yo konbyen moun ki te prezidan peyi a, pa ka sonje. Jodi a, ou ka mande yon moun ki nan gouvènman an konbyen moun ki te prezidan Etazini, li pa chon. They won't remember who the president was. Gon jou, menm ou menm, yo p ap son. They won't remember you, yo p ap sonje w. Epi pandan moun sa pa sonje byenfè Joseph fè pou peyi a. They don't look at what happened to the goodness of Christ. They made the Israelites slaves. Yo fè Izrayèl yo vin esklav pandan 430 an. 430 years. Sa vle di nou gentan sou 630, prèske 650 an. Almost 650 years. What is important for me to go to my last point? Sa ki enpòtan pou mwen, se ke pandan 650 an, zo Jozèf pa janm antre nan tè. While 650 years, his bones never were put into the ground. And that is why, e poutèt sa, li di, lè Bondye ap pase avè w, when God is going through with you, take my bones with you. Pran zo m yo avè w. Non sèlman Bondye ap pase avè w, men finalman, Bondye ap antre avè w. Amen. God will bring you through. Listen, look at this place. Gade plas sa, gade kote. Si w gade pou wè, if you look at that video, gen anpil moun ki te nan koral lontan, yo pa la. Yo pa la pa paske yo kite legliz la. It's not that they're not here because they've left the church. Yo pa la paske nou fè antèman yo deja. We've already buried them. Men soyez sûr et certain, I can certify you ke yo anndan isi a. Ah, ou pa konn sa m ap di a la. I can certify you, menm si yo pa goute l fizikman. Men sè Soria Simplice, Grann Yaya, l ap adore nan syèl la avèk ou kounya. Sè Ezili, l ap adore nan syèl la avèk ou kounya. Sè Alexandre ap adore nan syèl la kounya avè w. Sè Bessia ap adore nan syèl la avèk ou kounya. Nou ka bay moun toujou, wi. Sè Rafino ap adore nan syèl la avèk nou kounya. Pè Domèk ap adore nan syèl la avèk nou kounya. Sè Jean Ro ap adore nan syèl la avèk nou kounya. Gen anpil moun ki pa la, men yo antre. They came, paske yo te gen yon vizyon, se la n ap rive kanmenm. They knew we were gonna get here. Sa vle di ke kèlkeswa kontribisyon yo te bay, any contribution they gave, yo te deja wè sa anpil moun nan vale a pa t wè. They saw what a lot of people didn't see. E pandan n ap selebre senkyèm anivèsè, while we're celebrating the fifth year, mwen si sètènman zo yo ap rejwi. Oh, their bones are happy. Paske yo wè ke pastè Tony ak madanm li byen travay. Paske yo wè ke yo leve yon ti nonm, yon ti gason nan vale a ki pou fè respè levanjil. E zo, wi. E zo. It's bones. Sa w fè ak zo? What are you doing with your bones? Pou yon moun kite yon legacy de levanjil, pou aprè 650 an, mesaj la pa janm mouri. 650 years, the message didn't die. I'm finished. M fini, wi. What do I mean I'm finished? Poukisa m fini? Tout moun ki la, everybody that's here, pitit ou dwe pot zo w. Sa m di a, wi. If your child is not here and you are here, something's wrong. Wow. Si pitit ou pa la e ou la, gon bagay pa mache. Ou kite modèl Joseph la. Ou gaye nan wout la yon kote. Ou kite bagay la. Paske kèlkeswa difikilte k genyen nan lavi a, no matter how tough life gets, gon lè w ap anlè. Ay, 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 nou pa avè m la. Gon lè w ap anlè, gon lè w ka anba, men fò timoun nan konnen enpòtans zo w. Gade moun sou kote w di, kot zo w, kot zo w, kot zo w, kot zo w? Nan men kiyès li ye? Who has your bones? You know what's happened? Ou konn sa k rive to us as immigrants, as Haitian? Nou pèdi zo nou de jan. Amen, wi. Nou pèdi zo nou de jan. Premyèman, timoun yo pa menm pale kreyòl. M ap di amen. Tout fanmi Joseph te pase zo a. E sa k fè sa l sèmante a yo ka sonje l, because he passed it down. Timoun yo pa menm konn kote w soti Ayiti. Pa konn kòman zòn nan rele menm. Paske yo fè w konnen Ejip pi bon. Yo fin fat sou McDonald. Yo fin fat sou Wendy's. Yo fin fat sou yon bann vye manje. Demen si Dye k ap ba yo kansè, k ap ba yo tout sòt de vye maladi. Yo bliye kò, ou pa konn sa ou te konn pran lakay ou, kijan ou te fre, kijan ou te konn manje byen, kijan ou te konn chita byen. Epi ou menm ou la, w ap kritike peyi a, w ap met sou do peyi a. Yo pa vle wè l, yo p ap tounen ladan l. E yo k te ka ranje l, e yo k te ka fè yon bagay avè l, men ou menm ankò k pwazonnen yo kont Ayiti. Poison them against your bones. Poison them. I ask myself, m mande tèt mwen, kòman fè m gen Ameriken ki zanmi m? I have friends that are American, k al Ayiti 3, 4 fwa pa ane. 3, 4 times a year. Epi gade mwen menm, m gen 25 an depi m poko touche tè peyi a. Something wrong! Bagay pa mache. And I have to ask this tough question. Fò m poze tèt pa m kesyon an. Kozo! It's the bone. Kòman fè mwen k pale kreyòl la, m pè ale, epi sa k pa pale kreyòl la, l ale pi dri pase tout moun? Something wrong with us. Gon bagay k pa mache lakay pa nou. It's not their fault. It's us. Se nou k pa bon an. Se nou k pa pot zo a. Se nou k pa fè legacy a. Se nou k pa anseye timoun yo. Se nou k pa fè djòb nou. Se nou k pa travay. Kot zo w? Ayisyen, kot zo w? Where's your bones? There's a legacy that you have to keep. 215 years of independence. 215 an dendepandans. Anpil Ayiti, moun yo ki fèt isi pa menm konnen se fèt Ayiti. They don't even know. Konbyen fwa ou mansyone sa ba yo? Konbyen fwa ou di sa lakay la? Ah, m ap preche kounye a. Ban m 2, 3 minit. Konbyen fwa ou di sa? Ou pa gen eskiz, non? There's no excuse. Joseph te premye minis. Joseph, madanm li pa t menm jwif. Oh! Gade, yo pa marye ayisyen, yo marye ameriken, e sa k fè sa, ou konprann, madanm yo pale anglè, epi ou non, madanm yo se panyòl, yo pale panyòl. E Joseph? I love Joseph. Mwen renmen Joseph. Li pale avè m. Paske madanm Joseph pa t jwif. Amèn, wi. Madanm Moïse pa t jwif. Madanm Joseph pa t jwif. Wow! Di yon moun konsa, wow! Wow! Madanm Moïse pa t jwif. Madanm Joseph pa t jwif. Men kan Kanaran, yo antre kan? Went to Canaan. There is no excuse for your kids not to speak Creole. E pa djòb legliz la pou montre yo kreyòl. We're gonna teach them English. N ap montre yo anglè isi a. Paske se lang sa y aprann. Se lang anglè Moyiz te aprann ejipsyen. Joseph te aprann ejipsyen, paske ejipsyen se li ki fè Joseph ka travay. Ejipsyen se li ki fè Moyiz ka travay. Joseph pa ka premye minis ap pale ebre. Come on. He can be first minister, prime minister nan peyi, epi se ebre l ap pale. Fò l pale ejipsyen, mezanmi. Fò l li ejipsyen. Fò l fò nan ejipsyen. Fò yo wè ke lè misye ap pale ejipsyen, pa gen moun ki ejipsyen parèy li. Se sa fè ejipsyen ka aksepte l. It's okay. You can teach them English. They can learn English. They can know English. Men fò w pa kite yo kite kreyòl la. You gotta give them their Creole. Lè w retire kreyòl la nan men w, ou retire estime de soi li. Ou retire konesans li, fyète li. Ou p ap di amèn. Fò m ap pale menm. Fò m ap pale. Fò levanjil preche isi a. Levanjil pa just lakay, bèl oto, bèl bagay, Letènèl pral geri. That's not the gospel. Joseph te gen tout bagay sa yo, men zo l enpòtan. He had all those things, sa w ap chèche a. Epi si nou ka gen tout bagay sa yo, men kot zo yo? Where's your bones? E dènye zo a, zo k pi rèd la, zo k koke nan gagann nan, the most difficult bones, kot levanjil yo a. Wow, di moun sou kote w la, wow. Wow. Kot levanjil la, gon zo ou pa ka kite l la, se yon zo k pral nan syèl. Gen anpil paran k pral kriye. A lot of parents are gonna cry. Lè yo rive nan Kanaran, when they get to Canaan, lè yo rive nan syèl, epi yo pa rantre a pitit pa yo. Sa ta rèd, wi. Odzo, sa ta rèd. Sa ta rèd. Se tip Jezi. He's a type of Christ. Li di, tout sa n ap wè isi a, tout sa n ap wè la, everything we see, pa atache avè l. Don't get attached. Pa atache a bèl kostim yo. Pa atache a bèl soulye a. Pa atache a bèl machin nan, pa atache a bèl kay la, pa atache a bèl kò la, pa menm atache a bèl madanm nan, ni bèl mari a. Atache ak Jezi non. Get attached to Jesus. Get attached to his message. Get attached to his love. Get attached to his peace. Get attached to his joy. Get attached to Jesus. Because there's a danger. Gon danje. Tout timoun ki pa atache, yo mouri nan dezè a. They died in the desert. Sa fè m konprann maten an, menm jan zo Joseph pase, ou a pase, men pitit ou ap ret an lanfè. Pa chonje chan tout tan. Menm si sab la cho anba pye, desizyon se pou m ale. Sab la cho k anba pye w la reprezante lanfè. Èske lanfè? Men lè w tounen dèyè, nan lanfè w tounen. When you go back, you go back to hell. Se desizyon pou ale Kanaran. Se desizyon pou rive Kanada. Men it's not enough for this church. Li pa ase pou legliz sa. Desizyon nou, nou dwe gen vizyon Joseph. Nou pa ka egoyis. We can't be selfish. Menm si w rive, ou genyen, Bondye ba w opòtinite nan peyi a, ou rive wo nan peyi a, you get there. Nou gen nou menm nou rive kote Ameriken pa rive. We get places, even Americans don't get there, those spots. Imigran nou ye, immigrants that get there. Joseph te fè menm bagay la tou. He did the same thing. Men Joseph te sonje mesaj legacy zo a. The bone legacy. Li pi enpòtan ke tout sa m resevwa. Gen nan nou menm maten nou dwe konfese. Paske nou pa fè travay la. Timoun yo pa la. Zo yo pa la. Pa gen moun k ap pot zo a. Nou t ap kouri dèyè moun ki t ap pale anglè ak timoun nou. K ap pale kreyòl ak timoun nou. Amèn, wi. Se vre, wi. Oh, si w kite l ap pale kreyòl tout tan, li p ap janm pran anglè a. Yeah, really? I'm gonna tell you a story. I'm gonna give you something. Gen yon timoun mwen konnen, a kid I know, ki fèt isi. He was born here. Nan sixth grade, sizyèm, li nan ESL. He was in ESL. Sixth grade, wi. Ki bò l fèt? Ozetazini. M p ap di kiyès, paske gen moun ki konnen kiyès m ap pale a. He was in ESL, in sixth grade. Etazini l fèt. Jodi a, fè l pale kreyòl pou ou. Fè l pale kreyòl pou ou. Li pa kapab. Sixth grade here. M ap di w Ayiti l fèt, non, isit li fèt, wi. Fè l pale kreyòl. Moun t ap kouri dèyè yo. Anmwey, oy, kòman, sa w fè la? Ou kite pitit ou rive nan sixth grade, l ap pale nan ESL, w ap gate l. Jodi a se yon nurse li ye, BSN and RN. He's a nurse. BSN, RN. Pale kreyòl la k fè l pa ka nurse la? Pale kreyòl la k fè l pa rive? ESL la k fè l pa rive? Come on. Je anpil moun pa ouvri. E se sa fè 600 000 moun mouri nan dezè a. De grenn moun ki pase ak zo a. Maten an, m bezwen de grenn moun k ap pran zo yo. M bezwen de grenn moun, m pa bezwen anpil moun legliz la. I'm telling you right now, I don't need a lot of you. M pa bezwen anpil moun. Paske zo yo pi enpòtan ke moun. Oh, ou pa konn sa m di a. Zo yo reprezante lafwa. Zo yo reprezante esperans. Zo yo reprezante viktwa. Zo yo reprezante pwomès de Dye pa janm fayi. Zo yo reprezante Bondye k avè m nan, li pi fò pase sa k ap peche a. Si m jwenn de moun avè m, m ap pase ak zo yo, m ap pase ak timoun yo, epi m ap kite w. De grenn moun m bezwen. De grenn granmoun m ap pale. Jèn yo ap vini. The young people are coming. I just need two adults. 600 000 yo, yo mèt pa vini, yo mèt rete nan lanfè, yo mèt tounen, yo mèt pa pase a zo. Men si m jwenn de grenn granmoun avè m. I just find a Joshua and a Caleb. Timoun sa yo, o non de Jezi, yo pral Kanaan. All these ones that you see here, m ap pase avèk yo. M ap pase ak zo sa yo. M just bezwen, m ap pase avè yo sou do Sè Zili. M ap pase avèk yo sou do Sè Mesia. M ap pase avè yo sou do Pè Domèk. M ap pase avèk yo sou do Pastè Ipolit. M ap pase avèk yo sou do lòt moun ki te konn prepare chemen an. M ap pase avèk yo sou do yo. Pase yo sou do Frè Léonò. Pase avèk yo sou do. Paske se desizyon m pou m ale Kanaran. Maten an, ki desizyon w? Legliz, m ta renmen nou pran konsyans. I want you to conscientize yourself. Ou gen yon zo ki enpòtan nan men w. Zo sa a reprezante levanjil. Pa gen pi gran zo ke zo sa a. Zo sa a, li te rete an pè, yo pa t ka kase l. Se zo Jezi Kris. It's the bones of Jesus. E zo sa a, li pa ret nan tè a ankò. It's not in the ground anymore. Zo sa a, li gentan anlè, se ou l ap tann. Konbyen moun k ap tann zo sa a? Maten an, si w poko fè lapè ak Kris, if you haven't seen Christ, if you haven't made him your personal savior, today is your day. God is gonna bring you in. Bondye ap antre avè w. Petèt ou ka pa al Ayiti ankò. You may never go back to Haiti. Petèt ou ka pa ka ede peyi a. You may not be able to help the country. Men, levanjil la pa negosye l. Sa a, w ap, zo sa a, kenbe l. Zo sa a, prezève l. Zo sa a, ancheri l. Zo sa a, kenbe l avè w.